gon kote w rive fòk ou kanpe. Oubyen yo limen yon balèn dèyè Rutshelle, oubyen Rutshelle se yon bagay ke l genyen anndan l k ap fè l mache fè tenten. Paske le poukwa, a laj ou rive lè w ap gade w ap wè, tout zanmi w yo nèt ankadre yo gon mari. Dèfwa fò w kapab tande, tout gason pa kab vini l kite w pou yon sèl bagay, ou gon pwoblèm. Si mwen menm mwen kanpe mwen di w sa w fè a bon, nou se yon pakèt moun fanatik medyòk. E nou menm kraze fwaye Blondedy Ferdinand, e nou kraze li fanatik. Paske n ap pouse l pou l kapab fè nou wè, nan fè nou wè nèg la dekouraje nèg la kite l. Fanatik, fanatik menm ki kraze fwaye Blondedy. Fanatik. Ou konn zafè sa a, paske lè li pran li mete nou nan sèk la, nan gwoup WhatsApp li a, gen kèk bagay li te konn ap di, gen kèk foto ti koko k ap lage, foto kilòt a jwenn ki di, se si bon lòt bò, Blondedy Ferdinand kounye a di, bon, nou pa t janm te konn kenbe pou n di machè. E marye w marye wi, men. Ou marye w gen pitit ou gon fanmi, men respekte tèt ou. Paske si w byen avèk yon zanmi, ou pa kab di zanmi an lè l fon erè pa byen avèk li. E sa fè Lolo fils zanmi m, business partner m, mwen renmen l pou sa. Kote m fè l al fè hey, Carole sa pa bon non papa m, zanmi w m di w li pa bon. That's what you call friendship. So ou gon zanmi oh, Rutshelle, ah wi se atis li ye. Ki gason ki pap renmen Rutshelle? Mwen byen di l wi, mwen di Rutshelle se pa bèl ou bèl konsa, si Rutshelle ta yon fanm ki nan mizè l tap lèd anpil avèk ti nen l ouvri konsa. Cecile gon bèl dan, avè l gon bèl kò, but si e pou bèl vizaj li pa gon bèl vizaj ditou. Elle est laide. Wi. Rutshelle gen bèl kò, li gen bèl dan, li gen l'art de parler, li enstwi. Rutshelle son complete package ke li ye. L al lekòl, li son fanm ki enstwi. Au début de chante a Rutshelle kapab viv de lòt bagay. L al lekòl, se youn nan fanm ayisyèn nan HMI ayisyèn nan la mizik ayisyèn nan Rutshelle Guillaume ki plis fòme, ki plis intellect. Sa k pou li a ba li l. Lè w ranmase tout sa yo nèt ou mete l, Rutshelle vin tounen yon package. Bon si w t ap chwazi yon bèl grenn fanm pou w ta jwenn yon fanm ki gen yon bèl tèt de fanm, Rutshelle zewo bare yon ti fanm lèd li ye. Se sa w pa ka di a. M byen di l wi mwen di konsa ke se pa pou bote w ke nèg yo ap manyen w konsa y ap touche w konsa. Se paske w atis la yo bezwen plumen atis la. Lè atis la gade nan mont li l ap pral gen 50 an, L ap vin tounen yon chimiwawa, l p ap janm gon fwaye, paske l t ap mache vann bòbòt li 3 pou 15, 6 pou 25 nan HMI l ap fè moun pa respekte l. That's what I said. Nan djòb Rutshelle ap fè a, mwen menm antanke yon fanm ki sou entènèt la, k ap fè mil konbyen moun live, mwen fè 50 mil moun, mwen gon vwa tou pou m di l antanke yon fanm, li te ka ti sè m, Kite pati, kite afè de bouzen sa. Men aprann kite telefòn nou atè. Mwen nèg mwen gen password mwen. I don't care, I'm not doing nothing. Èske m pa konn gen moun k ap pale avè m? Yes, but du moment ke m gade mwen wè relasyon m rantre ladan l lan se yon relasyon serye, m rele w. Nou te konn pale se vre, ou te konn fè kè m dous se vre. But plan nèg mwen gen pou mwen an, nèg mwen mete yon bag nan dwèt mwen, li ban m yon machin, li di m cheri m ap marye avèk ou. Mwen rele enpav la k ap anmède m nan pou m di hey you know why? I'm in a relationship right now. Oh really? Yeah, I'm about to be married. Oh te gen yon deja? Blow and block. Paske moun sa k ap anmède Rutshelle la, Y al depoze w, leve w pati w ale a, li pa bezwen w vre. Li bezwen w paske w se Rutshelle Guillaume. Li bezwen pou w fè keke, he, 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 keke, sekwe bouda w. Li bezwen pou w ale ke, he, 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 di kenbe, manti, l ap plumen w. Nèg ki te pran w, ki mete ajenou nan lasosyete a ki di w, I wanna marry you, he loves you. Nou chita pede, ni mwen menm, ni ou, ni Blondy, ni entèl nou pa gen chans. Se pa chans nou pa genyen, koko nou trayi nou. Aprann bay tèt nou sa, bòbòt nou toujou ap trayi nou. Paske gen kèk bagay depi w pa di verite an ap gen pwoblèm. Bòbòt ou ap trayi w, ap trayi Rutshelle. Bòbòt li k ap trayi l toutan. L avèk ou di ou so boy, kenbe l, bat li sa k trayi l, bòbòt li trayi l. Li jwenn entèl ankò, entèl se Fanny kite l sa k trayi l, bòbòt. But hey, dèfwa fò aprann kanpe, pou kanpe nan glas sa, pou avanse w konsa, pou di oh, Ruth, ou rele sa Ruth, ou rele Rutshelle. Ou di Ruth. Let me tell you something, baby. Ou leve pye w anlè Rutshelle. Ou di Rutshelle ban m di w yon bagay byen. M ta Roody, ou di bat mwen pou bouzen, se ou k twonpe m. M t avèk Stéphane, Stéphane kite m pou piten, se ou k kite m. M t avèk entèl, entèl twonpe m pou piten, se ou k twonpe m. M t avèk entèl, ou twonpe m pou piten. But Ruth ban m yon chans pou m fè yon vi. Dèfwa fò ou pale a koko w. Aprann pale a bobot ou. De même tou pou Blondedy. Rantre nan glas kanpe di wi, m son bèl fanm. Wi m gen anpil talan. Wi m son fanm anpil gason ta renmen jwenn antanke Blondedy Ferdinand. Wi m son fanm depi yon nèg gade m li wè nan mwen menm ke m kapab pot lajan nan kay la. Wi m son bèl grenn fanm. But au début de tout Yves te fè valè m san papye. Yves te fè valè m ak yon pitit sou bra m ke m te pran pou mesye marye. Yves te fè valè m antanke yon moun ki pa t yon kolèj gradye nan peyi. Yves te renmen m. Koko m twonpe m, popilarite m twonpe m. Du moment ke ou poko ka kanpe nan glas pou evalye tèt ou, pou konn erè ke w fè, share the live, w ap toujou mache fè erè.